Lè yon nèg tankou Fantom chita, l fè, li fè 50 dyèl avèk on kokondji. On kokondji, jan misye rele a. Lè w fè 50 dyèl avèk on kokondji, èske w se rapè la? Tout moun pral di nan kisa w ye la? Èske w konprann? Nèg yo pral di nan kisa rapè la lage kò l la? Èske w konprann? Lè yon nèg tankou rapè Fantom chita l ap fè diskisyon ak madanm ni live sou TikTok. Yo pral di nan kisa gon respè. Yon bagay. Mwen m te toujou konnen Fantom se pi gwo rapè ayisyen. Men mwen m te toujou gen pwoblèm pa m avè l paske l nan yon baz gang ki rele baz Pilat. Epi misye te di yon bagay live avèk vagabon sal sa yo, li te di frape yo an palan de chèf gang sal Izo anndan Vilaj de Dye. M pa janm padone misye de bagay sa yo. Ou konprann? Ou konprann? Kounya la Fantom kite yon koko djip nan pwoblèm avè l kòmsi se yon omotòg. Fantom dyèl yon koko dji a pran l met yon kote. Pa gon moun ka batay avèk yon koko dji. Se yon nèg ki ka fè 3 jou, 100 tan, 6 an, l ap frape w menm jan, li pa ka pran souf non. Pa gon grenn moun ki ka al batay ak nonm sa. Bay dyèl sa vag. Dyèl onko a son dyèl pou al pran, ou ekri, met, ou pran rekil, ou bay onko a vag. Èske w konprann? E pa dyèl pou foure tèt ou ditou, ditou, ditou. On rapò ou pa ka rive nan nivo sa. Sa se klè. Ebyen, medam, mesye, se pou m di nou ke Wendy nan top anlè, nan top anlè nèt. E Wendy voye nèg yo al fè anpil efò. E nèg yo pral fè anpil efò. Men sèl sa m ap di lòt rapè yo, pa pè! Sa pa dwe fè nou krent, sa pa dwe met on chalè sou do nou pou nou pè, sa pa dwe nou pa dwe fè nou timid. Sa Wendy fè yè a pa gen dwa fè nou strese. Preferab ke nou pran rekil, nou swiv sa Wendy fè a, sa l manke a nou ajoute l. Men l sanble l gen ti kòb, gen anpil ti kòb ladan. Se Wendy kote l ale a se Vèsay, Vèsay e la m t ale ane pase. E kote nèg yo, nèg yo fè yon seri de pil bèl mezon kote wa yo te ye alepòk. Esklav nèt y al pran lò nou tout kote. Ni non sèlman nan an Amerik la, sitou an Ayiti, men yo bwote lò nou, tout pyè presyez nou yo anndan Lafrik, yo pran yo nèt, yo vin. Mesye, si nou antre nan Vèsay, se yon bagay ekstraòdinè wi. W ap di alepòk kòman nèg yo fè fè bagay sa yo? Tout bagay kaziman an nò wi. Enben se la nou wè Wendy te soti a, yo a Vèsay. Mwen m fè jounen m Vèsay wi mwen. M fè m al Vèsay, m fè jounen m. Wendy sou bagay li, Wendy vole Paris, tout Paris nèt, Wendy fè l nan kèlke segond wi nan avyon chinwa li. Èske w konprann? Bagay sa, bagay sa se yon pwoblèm li ye wi. Bagay avyon sa vin bay plis pwoblèm toujou wi mesye. Wendy gen avyon epi l tou met chinwa, kole chinwa sou li la epi li poze l an bòs l ap chill. Men mesye, m pap ba nou manti bagay l ap di pou nou paske pa gen nèg k ap ka, ou pa ou pa wè yon ti nèg k ap fè drill, sa k fè l bat bourik? Se paske bourik li menm lè l ap fè drill li met bout pantalon l sou li avèk gwo chemizèt avè yon pakèt lòt nèg mal abiye nan raje pousyè. Lòt ti jèn nan li menm li vwayaje l al nan ti zòn nan karayib la epi l pran de twa vye mèsedès, vye gwo vye bout machin bis epi li fè videyo l epi l parèt tankou patwon l met kostim li sou li epi li misye pa janm nan fè bwi ou konprann epi l fè drill li epi tout moun asepte l wi misye tout kouch ka asepte misye mwen m ka tande misye nan zòrèy mwen m alèz e m ka gad imaj la wi se sa k jwenn se sa k jwe pou misye pa rapò a lòt ti patnè k rele bourik la. Mwen m ekri bourik m di bourik pa fèl konsa swiv swiv ti jèn sa paske imaj yo ou imaj wap voye yo pa bon gen de imaj depi w voye yo moun pa anvi gade mwen e pa tout bagay m ka gade depi bagay la pa bèl ou konprann m pa ka gadel e menm jan m pa renmen fake depi yon nèg se fake wap met sou ou achte vye dolce cabana fake achte vye fendi fake achte yon seri de vye bagay fake met sou ou menm kole m pa vle kole avèw. Se mwen m paka met menm yon chemiz fake m paka m paka kole sou dom. Sa w Sa vle di mesye e rapè nou ye, m panse Wendyy ba nou yon leson la mesye, nou menm kap batay nan rap depi 200 zan. M panse Wendyy ba nou yon leson la an se ki a trè videyo, aranje nou mesye pou n voye bèl videyo bay moun. Men ceci n'empêche pas cela. Talan nou la, tout moun wè talan nou e nou ka batay. Se gen dwa gen ti pwoblèm mwayen ekonomik, nou ka konprann sa. Men, pa strese, Pa timid, pa pè tou mesye. Pran rekil, al fè bon bagay. Epi mesye mete, mete gè nan game nan. Mete gè nan game nan. Frape Wendyy an menm tan tou, menm si nou pa site non l. Epi cette kesyon de Baky, men la Trouble, men la ti lòt ti bonnonm ki rele G-Bryant lan. Rapè pa konn nan kole, nan kole dèyè. Nou twò kole dèyè nan fè pil album ansanm. Wi fò nou fèl nou gen dwa nou tout nan kont la e pou piblik aprè sa nou tout se bon zanmi fè fè gè mesye. Ay nou rapè nou len kola lòt sa nap mache fè konsè nou 3 sa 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 vle di wi nou ka fèl men an menm tan tou mete mete duel antre nou moute sou entènèt la la choute sou lòt baky choute sou G-bwayen janl rele a choute sou trouble epi pou trouble al replike epi pou met game nan cho. Pa pran yon rapè nou tout nou tout vin nan menm kazye aprè sa se sèl Wendyy k kanpe yon lòt bò nou vin gate game nan mesye.